Êtes-vous intéressé à être informé ? Eh bien, APN TV est la seule référence. Vous pouvez suivre tout type d'actualité, sport, culture, évangélique, avec beaucoup plus. Attrapez toutes les actions sur APN TV Network. N'oubliez pas, aimez et suivez-nous sur Facebook. N'oubliez pas de vous abonner à notre page YouTube. N'oubliez pas de cliquer sur l'icône en forme de cloche pour rester informé chaque fois que nous avons un nouveau post. Spò Lakay, spò lòt bò dlo. Toute l'actualité sportive tous les jours à pareille heure sur la radio mondiale de l'information. Bonswa tout moun, nou kontan avèk ou pou premyè sòti nou pou semèn nan. E nou te pase yon wikenn toutafè ekselan. Bonswa Godson, e n ap salye chak grenn moun ki yo menm deja konekte. E aktyalite a li vrèman anpil nan men nou. E se vre se foutbòl, se spò ke nou pale nan emisyon sa. E nou pale de foutbòl, baskètbòl, e sometimes volebòl. E m panse gen yon bagay ki preokipe nou. E non sèlman nou menm Frédéric, m panse se prèske tout e mond lan. Godson, n ap avanse. Seleksyon U20, Ayiti pa kalifye pou mondyal lan. Ayiti elimine. Ebyen, m panse Godson nou pran yon gwo kou. E yon kou inatandi, malgre nou konnen se te kont Meksik, men nou te genyen tout posibilite pou nou te genyen match foutbòl lan. E nou rate plizyè okazyon an nò, okazyon te kab transfòme an bit. E malerezman, sa pa fèt. Ebyen, Ayiti fè yon gòl patou kont ekip Meksik lan nan seyans tir o bi yo. E nou rate 2, yo bat nou 4 tir o bi a 2. Ebyen, sa ki fè ke Ayiti pa gen posibilite pou l ale nan mondyal lan. Ebyen, reprezantan nou nan zòn nan se pral Meksik epi seleksyon amerikèn nan ki rejwenn dè ekip kòm Costa Rica e la fòmasyon panameyèn de foutbòl. Toutafè. M panse ke, jan m te di w la, Frédéric, out mic, m te di w ke match foutbòl lan, m pa t vrèman gade l nan tout entegralite l, men gen kèk sekans ke m te eseye gade. E konesan pakou seleksyon ayisyèn nan, nou te di tèt nou ke genyen fòt chans pou nou te kalifye. Nou te kapab fè brik lan sou Meksik. Wi, toutafè. E te, jan m di l la vrèman, te gen posibilite pou nou fè brik lan. Fléodina Supri, yon atakant, li menm tou, li, chak fwa ke li moute Godson, li moutre ke l anvi jwe. Plas li pa sou ban an. Gen plizyè lòt moun ki sou ban an, Milène Dorcé te kapab monte pou l vin jwe. Malerezman, kotch lan li chwazi fè afè pa l. 90 minit fin jwe Godson, li pa fè menm yon chanjman. 120 minit jwe, li pa fè menm yon chanjman. Kòman sa vle, kòman sa rele? A kèl pwen? Poukisa? Mwen, mwen twouve l vrèman, sa vrèman difisil. Sa m pa t ap pran l nan men pyès coach. Malerezman, m pa gen pouvwa, m just mwen, m la pou m fè de mwen ki se pale, m ap pale. Men m panse fòk dirijan foutbòl an Ayiti konprann ke fòk yo fòme antrenè. M p ap mete konpetans coach la an je, men fòk yo fòme antrenè. Nan nivo sa a, omwen nou ka bay, nou ka bay Ayisyen dirije ekip la. M pa gen pwoblèm avèk pyès moun blan oubyen kèlkeswa kote moun nan sòti a. Men kategori jèn yo, fò w bay moun ki an Ayiti, ki konn pwoblèm jwez yo, ki konn pwoblèm jwè yo, ki konn kòman yo dòmi, ki konn kòman yo leve, ki konn kòman yo viv. Ba yo ekip foutbòl la. Atravè tout peyi se konsa l fèt. Trè difisil pou wè nan yon peyi, yon ekip de jèn se etranje k ap antrene l. Trè trè difisil. Men lakay nou se nètman diferan. Moun ki vini an, li antrene ekip A, li antrene ekip B, li antrene ekip C, li antrene ekip D. Men poukisa? Kote moun lakay nou yo? Sa n fè avèk yo? E m te di sa, e petèt gon estrateji ki petèt nou gen dwa pa konnen, nou pa okouran de li. E yo fè l tou avèk, e kòman yo rele coach resaman, se Makola. Makola ki antrene tout ekip yo. Ki antrene tout ekip yo. E m pa konnen èske genyen on 25 pousan oubyen on 30 pousan nan salè misye k al jwenn on moun. E paske lè n gade gen yon pakèt coach nou konnen ki gen anpil eksperyans ki kapab. E aprèv, ou wè seleksyon U 17 lan resaman ki sot kalifye la, coach prensipal la pa t la, se te Itala ki te asire enterim a, nou raple n sa, ki fè yon pakèt bagay avèk seleksyon an. Se vre ki ta pral elimine nan koup di mond e ki te fèt o Brezil lan, e coach la te rejwenn yo aprè. Se jis pou montre w gen yon pakèt moun ki kapab. E menm jan avèk ti medam yo, gen yon pakèt moun ki kapab ladan l. Bon, kesyon n ap poze tèt nou an, poukisa se coach etranje yo pran? Èske yo coach etranje yo pi bon mache? M pa wè twòp bagay de plis ke coach etranje yo pote. Èske coach etranje yo pi bon mache? Si se m ki pa bon, oubyen si mwen pa konprann foutbòl, men m pa wè twòp bagay ke yo pote. M pa wè l. An tèm de rezilta, m pa kwè gen twòp rezilta ki bay ke sa non. Non, men sa m di w, m pa wè sa yo pote an. Sinon, dènye rezilta ki sot bay nan Konkakaf la la avèk seleksyon senior lan. Avèk Makola, non men. Avèk Makola sèlman. M panse se te yon kou de chans li ye. Yon bagay konsa. Paske aprè, tousuit aprè, aprè sa, nou vin tonbe. Petèt se te peryòd lan, se yon peryòd nou t ap eksplwate. Menm jan avèk Lagrès an 2004. Wi. Oubyen kòman, Dànmak an 92. Dànmak ki te chanpyon, m kwè. Wi, an 92. Pandan ke yo pa t menm kalifye pou Ewo an. Wi. Donk, se toujou sa, se yon okazyon ou jwenn epi yo tou pwofite okazyon an. E se sa k pase avèk coach yo. So, se jis pou nou vin jwenn, pou nou retounen sou kesyon anpil moun ap poze a, poukisa se coach etranje yo pran pou dirije anpil seleksyon, sitou U17 yo, ann di seleksyon timoun yo sitou. E, bon, gen de moun ki te pran aspè, sitou ou raple w seleksyon senior lan, ki te genyen Pierre Jean Jacques ladan l, te gen anpil lòt jwè ki t ap jwe aleksteryè ladan l. E rezon yo te poze ki fè ke yo te pran coach etranje, se pa rapò avèk nivo jwè yo, petèt ki ka manke respè pou coach bagay, sesi, sela. Non, men lè sa se coach pa yo pou fòme. Si w pa fòme moun lakay ou yo, se nòmal jwè a p ap gen respè pou yo. Men si yo fòme, se konpetans lan ki pral travay. Konpetans, met jwenn sou salè moun nan ap touche tou. Vwala. Paske si w gen yon coach k ap touche 1000 dola ameriken pa mwa, e ou pral dirije yon jwè. Defwa kisa ki fè coach la pa gen respè devan jwè a? Paske coach la li pa gen mwayen nan men l. L ap souvan mete moun ki konn jere l, ba l pen tenis, ki konn ba l ti, ki konn voye ti kòb pou li. Jwè a pale franse, ou pa pale franse, sa ladann tou. Ou konprann? E gon pakèt faktè ki ka koz ke E gon ansanm de, m te kab di desizyon biwo federal la li menm li pran. Men, ann rete nan seleksyon sa a, Frédéric Emile. Donk, jan w te di l lan, yon seleksyon ki ap jwe 120 minit, pa gen okenn chanjman. Pa gen okenn chanjman. E se vre mwen menm, m te estime medam yo te gen anpil nan medam yo ki pèdi anpil ji. Mwen menm, yo kouri anpil. Rezon k fè mwen menm m pa t konnen te e si pa t gen chanjman paske m pa t gad match la nan tout entegralite. Mwen menm se kèk sekans, dèfwa m gade yon 15 minit paske m t ap travay, ou konprann sa m di la. Bon, chans pou mwen nan lè sa a m pa t ap travay. Ou konprann? M t ap gade tout match lan. M gade tout match la de kòmansman jiska lafen. E se vre nou jwe yon bèl match, mwen jan m di l la, nou te ka genyen match foutbòl la piske nou rate anpil okazyon. E m ap jwe, men m pa t janm kwè ke Meksik ka bat nou. Pou tèlman n ap jwe, Meksik gen balon an plis pase nou. Men a chak fwa ke nou gen balon an, se nou menm ki mete yo an difikilte. E defans nou an te toujou ap fè bòn gad. A chak kontrekare Meksikèn yo nòmal. E m di w dan lansanm, sou le plan teknik, fizik e taktik, nou te fè yon bon match. Nou te reponn. Men, Paske si n pa reponn, si n pa reponn tou. Chak lè Meksik fè yon chanjman, se ke l poze yon kesyon. Ebyen se menm eleman yo ki reponn. Kotch la li menm pa t an mezi pou l te reponn. Paske chanjman reponn pa chanjman. Oubyen daprè li, 11 pi bon moun yo e yo k ap jwe. Kèlkeswa, pa moman gen fatig, pa moman genyen yon mank de konsantrasyon. Lè sa a, moun nan mande chanjman. Gen plizyè jwez a plizyè repriz ki frape, ki rete atè, ki monte teren an pandan y ap bwate. Wi, paske m wè gen anpil jwez. Wi, gen anpil jwez ki te tonbe. Poukisa ke yo pa fè l? E m panse gen de chanjman ki gen dwa fèt. E paske ekip la, jan m te di a, paske lè m ap gade nan, sitou tan reglemantè la ki te fini, m ap gade ekip la ki ale, tout jwè yo ale nèt. Vwala. Jwè, jwez an, li sèlman fè yon ti frape, ou wè l rete pou yon ti tan. Vwala, men l ap repoze. Li eksplike tèt li ke li fatige. Li fatige. La te ka gen chanjman. Bon m di w, samdi an m ap jwe yon ti foutbòl nan maten. Gon kote m rive m gon balon, non sèlman m jwe balon men m santi m pa ka kouri avè l. M just mete l touch. Ou degaje l. Non, m just mete l touch epi m tounen m repoze m. Se yon degajman wi sa. Degaje pa peche. Gon lòt koyekipye m ki di, men m avè w la, m di frè m m bouke. M bouke. Sa vle di m fè sa k pi senp pou mwen an. M mete balon deyò epi m repoze. Wi, wi, wi. Sa vle di, Jwez la li menm tou li pral sou teren an, se nòmal li ka bouke. E dayè se yon fi ki jwe 90 minit e pral jwe 120 minit. Bon se donk ann fè yon ti kite sa, men petèt n a retounen sou li ankò. Men n ap raple pou ou seleksyon ayisyèn nan jiskaprezan li fè yon trè bèl pakou piske nou fini kòm dezyèm ekip ki make plis gòl nan chanpyona sa a avèk 38 nan do seleksyon amerikèn nan. Nou se twazyèm ekip ki fè plis tire nan gòl avèk 146. E nou jwe yon match an mwens pa rapò avèk ekip ki premye an ki se seleksyon amerikèn nan. Twazyèm ekip tou ki avèk plis pas. Total 2218 pas ke nou fè pandan 6 match ke nou jwe. Epi nou pratikman fini kòm meyè ekip ki jwenn plis kònè, 47, men nou ex aequo avèk seleksyon amerikèn nan. Ebyen, nou ka di tout chif sa yo Godson, nou jwe yo, nou genyen yo avèk yon match an mwens. E seleksyon amerikèn nan se menm ki fini chanpyon, padon, Meksik fini chanpyòn. Epi, si n ap gade nou kab di ekip Etazini an dezyèm, men si n t ap pran klasman an tèm de gòl oubyen an tèm de viktwa, ebyen seleksyon ayisyèn nan se li menm ki ta dwe fini an twazyèm pozisyon. Malerezman, pa t genyen match de klasman piske se sèlman 2 ekip ke yo te bezwen. Ebyen se ekip amerikèn nan epi ekip meksikèn nan ki kalifye pou faz final koup di mond lan k ap fèt nou konnen jan m di l deja se nan peyi Costa Rica avèk Panama. Godson, m panse si l t ap fèt nan yon lòt peyi ebyen ta pral gon meyè twazyèm ebyen Ayiti te gen posiblite pou fini kòm meyè twazyèm men malerezman pa genyen l se sèlman 2 ekip ke yo pran. Lè y ap fè lagè Godson, Godson nou pral ale. Fòk nou di tou se Melchie Dael Dumornay ki fini kòm meyè bitè. E li ki pran balon dò a. E pa balon dò, se soulye dò avèk 14 gòl. Gen Amerikèn Mia Fishel ki make 13 gòl. Gen Jody Brown ki make 9 gòl ki se yon Jamayikèn. Gen Brianna Pinto ankò se yon Amerikèn ki make 9 gòl. Epi gen Trinity Woodman, yon Amerikèn ki make 8 gòl. Nou wè seleksyon amerikèn nan se pratikman nan tout wo nivo an. Epi balon dò an se Mia Fishel ki make 2 gòl an final. Ebyen se li menm ki ede seleksyon amerikèn nan sakre chanpyòn. Men kanmenm Ayiti li pami. Li soti yon bagay kanmenm. Wi, piske vedèt li a fini avèk soulye dò. E soulye dò a se yon tit pa gen moun ki te ka retire l. Alò, Nelia te pran, m panse la. Se te nan kategori 15 an oubyen 17 an, m raple. 17 an, m kwè. Godson, nou n ap fon kraze kite sa. Wi, mèsi tout moun ki t ap swiv premyè sòti nou. Randevwa pou demen. Ale, bonswa tout moun.